Bonsoir, bonsoir, ou bonjou, bonjou, tou depaman de kote ou ye an, w ap viv. Jodi a mwen vin pale de yon pwogram ki rele Welcome Us. Pwogram sa a, li pa fake. Se yon pwogram ki legit. Se yon pwogram ki a non-profit, non bilikrativ, ok, e k ap chèche ede refijye pou vini Ozetazini. Premye sa yo te fè, Welcome Us la te fè, se pou te ede Afganistan yo evakye, kite peyi yo, vini Ozetazini an out 2021. Ok? Kounye a menm, yo elaji pwogram sa a bay Ikrenyen, Kiben, Ayisyen, Nikaragwenyen e Venezyelyen. Men avan yo te elaji li pou Kiba, pou Ayiti, pou Nikaragwa avèk Venezyela, yo te gentan genyen l deja pou Ikrenyen yo. Kisa ki Welcome Us lan? Welcome Us lan se yon platfòm kote ke yon sponsor ka rankontre avèk yon benefisyè, oubyen yon benefisyè k ap chèche yon sponsor ka rantre an kontak avèk yon sponsor, ok? Donk, se yon sit ki byen estriktire, se yon platfòm ki byen estriktire, se pa fake, se pa moun ki pral mande nou milyon 20, yon pakèt bann lajan pou yo sponsor nou. Paske platfòm lan li menm a bi non likratif, ok? Epi tou, yo patnè avèk anpil inivèsite, anpil òganizasyon, anpil ajans de refijye, yo menm patnè avèk 4 ansyen prezidan ameriken, avèk 4 ansyèn premyè dam, ok? Donk gen anpil moun dèyè òganizasyon sa a ki rele Welcome Us. Ok? Donk, ban m fè yon ti montre nou. Se pa konsa konsa on moun vini pou sponsor. Sponsor lan dwe pase de seyans de fòmasyon, sa yo rele training lan. Mwen menm, mwen te kòmanse enskri, men mwen, men account pa mwen, m pral ba nou on ide de kòman on sponsor ka enskri sou sit lan e kisa sponsor lan dwe fè pou l kalifye, pou l ka sponsorize on benefisyè. Ok, nou wè make training, training. Tout sa yo se training mwen menm mwen sipoze fè. Paske m ta renmen vin on sponsor ofisyèl pou m ede de twa konpatriyòt mwen yo ayisyen pou yo ka vini Ozetazini, ok. Sa mwen gentan fini, mwen fin konplete pati sa a, mwen fin konplete li, epi mwen genyen tout sa yo pou m fè. Mwen menm idantite m fò m verifye, ok. Tout sa la, wè yo mande paspò, driver license, tout, tout, fò m fè foto, tout bagay sa yo. Donk se pa konsa konsa on moun ka sponsor nan kad òganizasyon Welcome Us lan k ap ede mete an kontak on sponsor avèk on benefisyè. Ok, donk se konsa sa ye e se yon bèl pwogram e mwen menm pèsonèlman mwen enskri, donk se tan pou m chèche pou m fini tout seyans de fòmasyon m yo. Ok, donk mwen ankouraje nou, nou menm ki ka sponsorize yon grenn moun oubyen de grenn moun pou vini, pou chèche enskri ou sou Welcome Us. Ok, epi kounye an menm pou kapab sponsorize de twa moun. Donk se ti mesaj sa m te gen pou nou, pou m pale nou de pwogram nan. Nan yon lòt videyo, m pral pale nou de kòman on benefisyè ka ale sou Welcome Us, sit Welcome Us lan, pou li enskri, epi kounye an menm pou li ka chèche yon sponsor. Ok? Nou pa gen lajan nou pral peye. Ok? Nou pa gen senk kòb pou n peye. Ok? Donk se jis ou menm ou yon benefisyè, w ap chèche yon sponsor, ou ka toujou vini sou sit Welcome Us lan. www.service-now.com. Dakò? Donk, nan lòt videyo, m pa vle fè videyo twò long pou nou kapab gade yo, paske m konnen anpil nan nou gen pwoblèm kouran, anpil nan nou gen pwoblèm data, donk m ap eseye fè videyo pi kout ke posib. Nan lòt videyo, m pral pale de ou menm ki benefisyè k ap chèche on sponsor.